DJ Tèt Mòp Boston an, mwen k ap pèsekite m sou paj li, mwen vin pale avè w. Mwen vin pale avèk DJ Kokorat k ap mache nan Facebook la, tèt mòp la. Mwen vin pale avèk ou k ap pèsekite mwen. M pa menm sou bò nan moman an, tout moun ka wè ke m pa janm sou bò w. M tande w poste, w ap di ki moun ki mezi mouda m? Kiyès ki mezi mouda m? Oh! Share live la, envite matant, envite tonton, envite grann. M pral pale avè l. M pral pale avè w. M pral pale avè w egzakteman sa pou m di w la nan Facebook la la. E tout sa m ap di yo, m ap siyen dèyè yo. Paske se mwen k rele manbo Similòm nan. Ahan. Share live la. DJ sa ki wè 2 be nan do l, ki te konn se te byen bon. Se te byen, e te, kòman yo di granmoun yo di l lan? Se te bebon. Avè w m pral pale la. M sot byen manje pou m pale avè w. Paske modèl moun tankou nou nan Facebook la, moun pa ka vin la pou vin pale avè nou grangou. Moun pa ka vin la pou vin pale avè nou grangou. Si moun nan vin la pou vin pale nou grangou, l ap jwenn makiye, m met yon lòt mouchwa wouj pou m pale avè w. Share live la, envite matant, envite tonton. Pou m pale avè w, pou m bat kat la la pou ou la a nan Facebook la, zewo lò m pral bat kat la pou ou la a, epi m pral di w men kisa k ap fèt pou wè si pèp la p ap wè l pi devan. 786 319 29 19, rele manbo ponyèt la, manbo fòs la, enhen. Manbo Similòm siperyè Queen manbo a rele l, 786 319 29 19, e pa bliye pa gen 2 krèm pa gen 3 krèm se blondediferdinandshop.com live sa patwone pa blondediferdinandshop.com Blonde light li ye tonton, share live la, m pral pale a DJ tèt mòp la, DJ masisi a, DJ kap pran timoun dal nan tout klèb, DJ ki kanpe nan live kap gouye kap moute kòman yo konn konyenl nan klèb la avèl m pral pale la. Depi m bezwen nou jape, m bezwen nou joure, se ti bank a 40 lan m montre. Depi w wè m bezwen nou fè m fè kòb la, m montre ti bank lan, epi nou retounen ban m yon lòt 50 mil ankò, oubyen yon lòt 100 mil dola ankò, rapid. M tande w pran, ou poste nan paj ou, m al gade a zye m, pandan m chita m tande dyab Facebook lan, espri Facebook lan, paske Facebook la gen mèt, li di m li gen yon dosye pou mwen. Mwen chita, mwen trè bizi, fin fè leson pou moun yo, epi m pran poz. Espri Facebook la ki madan espri Facebook la di m mwen gen yon dosye pou ou. M pa konn ki dosye. Kounye a m tonbe bat nan Facebook la pou m wè ki dosye. Vire Facebook tounen Facebook. Lè m gade m wè se mesye DJ tèt mòp la k ap pèsekite m san m pa sou bò l nan moman an. K ap chèche views, k ap chache ranfò, tandiske gon gwo dosye sou do nan moman an. Ou bay presyon, ou fè konnen w gen vwa Blondedy ki te di w pou Pè Jojo al nan prizon pou ka bay presyon pou yo pa lage vwa a. Blondedy pa give a damn, Pè Jojo pa give a damn. Rezon, Pè Jojo pa t zanmi Blondedy, Blondedy te ka di sa l vle. Blondedy te ka di wi pou Pè Jojo depòte l, te konn ap anmède l vre. Mete w nan plas Blondedy. Se depòte sèlman l t ap di pou Pè Jojo depòte. Menm kale l t ap mande si yo te ka on moun te ka bay Pè Jojo 3 kalòt pou li l t ap kontan. Paske lè sa l pa t zanmi l. Nou pran pòz nou gen lespri, nou smart, nou panse nou ka bare moun. Nou ka non, m ap pale avè nou. M ap pale avè nou. Mwen menm m pa zanmi Blondedy. Yo pran pitit mwen yo poste m te ka di sa m vle tou wi a bouch mwen. Lougawou, malfektè, le bla bla. Depi w pa byen avèk on moun ki bon pawòl w ap di de moun kòmsi Pè Jojo pral kè? Lè w vin pase l la la l pral kè epi si w te gen ND w t ap gentan lage l deja nou menm wi ki t ap kenbe bagay pou tout tan sa oo ba on lòt moun kenbe l e pa mwen menm. M tande ke share live la timoun paske m paka pale avèk mezi moun sa yo banm moun banm moun banm moun mete moun nan live la mete moun. DJ tèt mòp masisi. Pou m ba l definisyon of zewo lòm nan zèl kat la la. Nan zèl kat la m pral pale avè w wi. Kòman w fè w pa wont? Se sa ke moun yo pa tchòs ou kote w ye a, yo pa kwè nan ou vre. Si moun yo pa tchòs ou se pa fòt yo. Paske jan w ap derape a la ou pa apresye menm moun ki te fè yon jès avè w nan vi w. Si yo ta di w vin ekri manbo similòm zewo lòm, m t ap wont si m ta ou menm. Ou konn poukisa? M manje nan lajan an. Zèl mwen lè m jwenn lajan nan zèl mwen depanse l. Kowonaviris peyi bloke. M fin peye w reklam m voye 300 dola ba ou pou fè makèt pou gwobe avèk madanm ou. Voye lajan sa yo tounen bak pou mwen. Voye lajan avoka a tounen bak pou mwen w te fè m ba ou a. Voye lajan m te fè w gwobe nan dans santi w la lè kowonaviris w ap rele di w pa gen makèt lakay ou visye. Visye. Kounye a jounen jodi a pou w ap rele manbo similòm zewo lòm. Ah monchè, kèlkeswa moun ki bò kote w k ap ba w lajan, yo pa wè se yon moun ki engra w ye pou yo kanpe lwen w, yo poko konn ki moun ki engra nan Facebook la. Share live la pou mwen timoun. Gen pou m ale nan bitasyon manman mwen, nan bitasyon papa mwen. Ou ti baka ti bonben, ti baka tankou w, m pa t ap ka pran w. Mete sou vant mwen o, wayo. Si yo poko rankontre w, fè moun Facebook rankontre w pou yo wè si s on moun ou ye. Demi gason ye wi. M p ap pran w menm pou jeran lakou m. Gen de nèg nan Facebook la ke m p ap frekante si m t ap pran gason. Ou menm avèk yon lòt mesye k nan Facebook la. Rejèt gason tankou w pou w ta vin la pou w ta vin pale avèk mwen. Ou wè madanm w ap pale a la big boss pase m epi kote kanè bank li. Menm nan kanè bank li pa ka antre. Ou pa e nan blòf sa nou pran. Nou kite vrè milyonè nou tonbe nan fo milyonè nan Facebook la. Fo milyonè nou tonbe sou yo nan Facebook la, milyonè k ap fè zak, k ap vòlè online, k ap achte rad online pou yo met sou yo, epi nou menm nou konnen se vrè milyonè, moun ki gen bon papye Washington, ki orijinal, nou reject yo, nou kenbe garbage. Kounye a ou menm la a mesye sa a k ap pale de mwen an la a, k ap ekri nan pòs mwen la, k ap site non m nan pòs ou a, ban m pale avè w cheri. Banm fon ti pale avèw nan ki pozisyon ke m pral mete w la nan Facebook la. Ou pa wè m pa janm pale, m bèbè. Swiv manbo Similòm pou wè. Gen kote mwen bèbè. Ou wè sa yo di w, moun kap fè pa janm montre lap fè. Gon pwovèb ki di moun kap fè w la li pap janm chofe vin la. Ou di yes, yes I do it. M poko fini. When I finish. When I finish. Ou wè tout sekrè w nèt. Tout ou poko wè anyen la. Ou gen pou pran imilyasyon. Ou gen pou pran desepsyon. Yo gen pou yo lage w atè plat nan Facebook la. Ou gen pou chita nan Facebook la pa gon grenn moun k ap fè reklam konsa w rete. Eh share live la. Eh yeah. Eh ou deja pa yon bèl gason, yon moun lèd ou ye, ou pa menm gon bèl danti nan bouch ou. Dan w tankou se dan kochon. Djòl ou long tankou se e batwè bourik. Pwason k rele ame, pwason k rele bous la, se konsa w ri menm jan avèk li. Ou s on ti ratay gason lè gason ta fèt. Yo te bliye w epi yo lage w nan kwen lopital la. Paske mwen menm m pa machann krèm, ok. Li m vle mete telefòn mwen jan n vle, m vle mete twal, m vle mete jan m vle nan telefòn mwen, m pa machann krèm. S on manbo m ye. S on manbo m ye. Avanyè ti bòs ou ap pale de li a, yo fout l espedisyon la a pou l al pase yon mizik. M ap pale avè w. Yo fout l yon espedisyon pou l al pase mizik lan. Espedisyon rèd mwen wè l la a m pa detounen l. M rele Marie France Sena m di w konnen yo pral fè madanm sa a danse? Li di m kisa w di la manbo Simila m pa kwè. Marie Sena m di fi a ap danse demen maten bay. Fi a leve l al danse avèk yon kolan, yon manch long, regleman te fèt. Premye mizik la lè l fin danse l, pou degre de foto l parèt. Fi a sot tonbe bip nan danse, li pa tonbe non, lo k tonbe nan figi li se figi nwè a. Men dekale tout do men fi a e bouton. Mesye men mwen byen tande, wè do men m pa gen bouton. Do men m pa gen koulè sak kèm metel nan sa pou ou pou ka wèm pi byen. Lè fin rankontre rankontre avèk mwen, e pa vre? Ou poko janm rankontre avèk ti bòs nan viw. Ou poko janm rakontre a madanm machann krèm sa nan vi w ki West Palm Beach lan. Lè w rankontre avè l, w ap fè diferans de manbo Similòm. Paske mwen menm ou rankontre avè m, ou chita avè m, ou manje abwè m, ou vle avè m, m pa janm nan mawon mwen menm. Pa konpare m avèk machann krèm. Si w bezwen ale sou machann Miami an, konpare l avèk madanm nan, paske se sa w ap bat pou w fè la. Ou pran pòz ou smart. Paske tout moun mande pou kisa w vin a manbo Similòm la, pou ki rezon, paske manbo Similòm p ap pale de ou, manbo Similòm pa sou bò nan moman, yo di yo pa konprann. Why you coming to manbo Similòm? M pa owner of cream. M p ap vann krèm.